Ayiti ka bèl. Nan chak ti kwen, dwe gon poubèl. Pa jete fatra nan lari. Pou nan manje w mouch pa souri. Nan tout legliz se gwo mesaj. Moun ap pran liy pou achte yon ra. Si w pa bay dim yo di w pa saj. Poutan adrès yo s on pil fatra. Ayiti ka bèl o, se nou pou pran desten nan men. Ayiti ka bèl o, fò n pa kite blan manipile. Ayiti ka. Nou wè li gen vèb ladan ki se secourir, secourer, porter secours. Yon sekouris ki la, li la pou l sekourir, li la pou l sekoure epi pou l pote sekou avèk yon lòt ki bezwen èd. Oke? Se sa sekouris lan la pou l fè. Yo di nou ankò sekouris lan se yon metòd oubyen yon teknik de premye swen. Egzakteman, moun ki te di sa talè a, se yon teknik de premye swen ki la pou ede moun ki viktim, swa nan yon aksidan, oubyen li blese, oubyen moun sa gen yon brûlure, oubyen li genyen yon arè kadyak, sa nou rele nan langaj kouran yo rele li kè a bloke. Ok? Donk, se sa sekouris lan la pou l fè. Si moun sa yo rive nan yon sitiyasyon konsa, ou rive nan avèk yon pèsòn ki blese, sekouris lan la pou l ede l. Yon moun ki fè yon brûlure, li la pou l ba l yon premye swen. Se sa sekouris lan la pou l fè. Si moun nan fè yon aksidan, ok, sekouris lan la pou l ede moun sa. Donk, m panse ke sekouris lan pa pral ede moun nan, sa vle di pou l ede l geri oubyen fè pansman, eksetera. Men li ka ba l premye swen pou li ede l. Donk, nou genyen plizyè ti demach ke nou pral fè ansanm avèk ou. Se youn nan rezon k fè ke nou te di vis prezidan pou l vini avèk yon kapèt pou l ouvè atè a, paske antanke sekourism, gon seri de jès ki se premye jès yon moun sipoze fè lè w wè yon moun nan sekou, ou sipoze ede li. Donk, nòmalman, w ap bezwen fè kèk ti pratik. Alò, m pral pale nou an lon e an laj, e answit, m ap montre nou kòman nou kapab fè pratik nan sekourism. Ok. Nou pral ba ou 5 premye jès de sekou. 5 premye jès lan, se etoufman. Lè yon moun gen yon bagay ki toufe, sa vle di yon zo pwason koke nan gòj li oubyen yon bagay koke nan gòj li, kijan w pral fè, ki jès ou pral fè pou ede moun sa a, pou ede l sove oubyen pou l retire sa ki nan gòj li a? Sa a, se sekouris ki ka fè l. Answit, yon moun ki evanouyi, sa vle di yon moun ki pèdi konsyans li. Moun nan, ou gen dwa wè moun nan la, li chita la, men akoz de yon eta de chòk li pran, swa li pran movèz nouvèl, oubyen yon bagay rive l, li evanouyi. Sa vle di li pèdi konsyans li, li pa ka pale. Yon moun ki evanouyi se yon moun ki pèdi konsyans li, li pa ka pale, ok, men l ap tande sa w ap di. Donk, kisa w ka fè pou moun sa a? E yon moun ki blese, arive avèk yon moun ki blese, swa lakay ou, oubyen w ta rankontre yon moun nan lari, ou wè li blese, kisa w dwe fè pou li? Answit, yon moun ki fè arè kadyak. Sa vle di antanke lòm nou gen 4 ògàn vito. Se kè a, ren, poumon, answit sèvo. Nou konnen sèvo an, se li menm ki yon sant de kòmand, se li menm ki kòmande kò a. Donk, yo di nou gen plizyè pozisyon, men pozisyon ke m pral ba nou la yo, chak pozisyon, chak sa yon moun genyen, nou pral nou gon pozisyon egzakteman nou ka mete li, ki pral reponn avèk sante moun sa. Antanke yon moun ki ap fè sekourism, nou ta rive nan lari nou wè yon moun tonbe, kisa n ap fè? N ap di, w ap sèlman pwoche nan zòrèy li, w ap di, madam, menm si l kouche fè kòmsi ou pa konn anyen, lage kò w. Lage kò w, lage kò w, lage kò w. Madam, mwen se sekouris, èske m ka ede w? Ok, premye bagay pou nou di moun nan, madam, mwen se sekouris, èske m ka ede w? Paske w pa ka rive sou moun nan konsa. Moun nan menm si w wè l pa pale, men l ap tande tout sa n ap di. Ok? Donk, w ap di konsa, w ap di moun nan, èske w ka fè yon jès pou moutre m ke w la? Sa ka rive moun nan fè dwèt li konsa, ok? Ou menm si w ka, si w ka fè, fè yon ti jès. Ok? Moun nan fè yon jès. Alò, nòmalman, si toutfwa, menm jan m te sot di nou, nou wè yon moun tonbe an eta de chòk, swa l ap mache nan lari, li rete, li tonbe, nou gon pozisyon nou ka mete li, kouche dwat, kouche nan mitan, kouche nan mitan. Ok. kòm sa. Pozisyon sa a, ok, ou mèt kouche konsa. N ap mete moun nan nan pozisyon sa a. Pozisyon sa a rele pozisyon imobilizasyon. Ok? Sa ap pèmèt ke sèvo moun nan irige, ki pral pèmèt ke li reprann.